Mezanmi pèp ayisyen, nou aprann ouvè je nou. Ban m di nou bonswa tou, paske sa pral depan de kilè nou pral gade ti videyo sa. Donk, lè n ap gade la, m apèn sot travay. Men, m sou rezo a la, m di ban m fè yon kòmantè, paske m pa pale sou dosye kannal la. Donk, kòmantè m ta renmen fè sou dosye kannal la, nou menm pèp ayisyen, sitou pèp Wanament ki lanse mouvman sa, ouvè zye nou. E non chanèl mwen ki se Yolin Teknoloji. Donk non pa m se Yolin Clercis. Donk, fò nou ouvè zye nou sou kannal la. Chak jou nou tout ap gade sou rezo sosyo. Nou wè lè moun Wanament te kòmanse kannal la, kannal la t ap avanse trè rapid. Men depi atis, ongan, pastè, tout kouch sosyal kòmanse ap pote kòb nan kannal la, kannal la pa vle avanse ankò. E fò nou menm pèp Wanament ouvè zye nou pou nou kapab wè kòb k ap depoze pou kannal la, kòb sa yo, kannal la pa ka pran yon ka nan kòb sa yo. Donk, si kannal la pa ka pran tout kòb sa yo k ap depoze a, sa pou nou fè ouvè zye nou. Nou tande byen wi sa m pral di la. Ouvri zye nou, kòb sa yo, pran yo. Kòb sa yo, nou fòse komite sa yo gen kòb sa yo nan men yo pou yo fini kanal la trè rapid. Kòb sa yo, moun sa yo ap depanse a pou nou ouvri yon lòt pwojè. Pa egzanp, nou gen plas Wanament la. Nou gen plas Wanament la k pa janm fini. E bò kote kannal la ap fèt la, nou ta dwe fè yon bèl plas la, lanse mouvman sa yon fwa. Konsa tout èd sa yo k ap vini an, n ap ka fè yon lòt pwojè avè l. Nou pa ka rete sou sèl dosye kannal, kannal moun ap vini ak lajan. Lajan k vini pou kannal la ap fè menm 4 kannal konsa ankò. Donk nou pa gen sèl pwogram kannal la, nou kapab fè yon lòt kannal ankò. Donk, si nou poko gen pwojè lòt kannal, an nou tou fè yon plas, an nou fini plas Wanament la, plas piblik Wanament la. Byen ke lajan leta te deja disponib pou li, men yo fin manje kòb sa. Nou deja konn ekip sa k sou pouvwa p ap kite nou jwenn kòb sa. Donk, lanse pwojè pou nou fini plas Wanament la. Lanse pwojè tou, rele nan mouda mèri Wanament la pou yo mete yon ekip k ap netwaye Wanament anfas. Wanament se yon vil ki anfas vwazen, nou dwe toujou netwaye san pa gen fatra. E anfas kote kannal la fèt la, nou dwe fè yon plas la. Fè yon bèl dekore pou Jovenel Moïse, mete, fè yon ti kay de 2 oubyen 3 etaj anfas vwazen an kote kannal la fèt la. Menm jan yo menm yo gen yon ti kay 3 etaj anfas an nou k ap gade tout sa k ap pase, fè yon ti kay la, n a mete ajan BSAP yo. Ouvè zye nou pèp Wanament, ouvè zye nou. Donk sa vle di ke kòb k ap vini chak jou k ap di se pou kannal la, kannal la. Lè kannal la te kòmanse, li te avanse trè rapid. Men depi kòb vin kòmanse ap rantre isi, rantre lòt bò a, kannal la vin pa mache ankò. Sa vle di, il semblerait, ban m kite franse a, m pa nan detay franse. Sanble ke kòb sa yo k ap vini an vin fè kannal la olye li ta avanse plis rapid. Donk nou vin wè se li pa mache jan li te konn mache a. Sa vle di moun yo vin wè twòp kòb. Nou pa gen pwoblèm ak kòb k ap vini an, men kòb k ap vini an, si se ponp nou bezwen pou nou rale dlo a, pou nou kòmanse wouze jaden nou, pase sèl kannal la p ap ka sifi pou tè nou gen. Kòmanse achte ponp, mete pwojè pou nou achte ponp. Mete pwojè pou nou fè yon ti plas bò kannal la, fè yon ti kay 2 etaj pou ajan BSAP yo, fè yon bèl kay la menm pou ajan BSAP yo jwenn pou yo dòmi tou. Lè anpi ap dòmi, anpi ap veye bò kannal la. Paske se yon kannal k ap la pou toutan e gen ènmi. Sa vle di n ap bezwen sekirite devan l la. N ap bezwen plizyè kay la menm pou ajan BSAP yo, yon bèl plas la tou, ak kòb k ap rantre yo. Konsa, kenpòt dyaspora ki soti kote l soti a, e istwa pèp Wanament pral ap ekri. Konsa kenpòt moun ki soti kote yo soti a, li te mèt etranje menm, yo pral vizite, y ap gen pou y al vizite kannal la. Konsa n ap fè yon bèl plas a rantre nan kannal la, fè bèl bagay la. Konsa tout moun k ap vini, ak foto Jovenel ladan tou. Tout moun k ap vini, istwa k pral ekri a, y ap toujou wè la. La te gen yon bagay ki fèt la. Donk sa vle di ke menm akota kannal la la, menm si pa anpil, menm 4 moun sèlman, peye yo yon wòl tan chak jou nan apremidi lè bòs yo fin travay pou yo kapab netwaye la paske gen twòp moun k ap rantre la pou nou retire fatra. Liberasyon, delivrans pa fèt kote k gen fatra. Donk mwen se ti opinyon sa m te vle bay. Donk depi kannal sa kòmanse, donk mwen m pa nan politik, m pa rantre nan politik, men kannal la pa gen pou wè ak politik. Donk, li te enpòtan m te fè ti kòmantè sa pou nou menm pèp Wanament pou nou ka ouvè zye nou. Sa di kòb sa yo k ap vini an, se pa kòb k ap vini pou kannal la sèlman. Paske kòb kannal la deja, kòb ki depoze, dyaspora, lòt, eksetera. Bon, dyaspora yo menm, yo poko menm rive menm. Lòt pastè k ap anonse yo pral bay kòb. Kòb sa yo, silvouplè pèp Wanament, ouvè zye nou. Anpil nan nou ki pral petèt pral gade ti kòmantè sa. M pral mete sou chanèl Yolin Teknoloji a tou, ki sou TikTok, ki pral gade Facebook, eksetera. Ouvri zye nou. Fò nou mete lòt pwogram pou kòb sa yo k ap depanse a kapab netwaye Wanament, repare wout ki gen pou fèt. Paske gen anpil kòb k ap vini la. E depi nou fè sa, nou lanse pwojè pou yo fè yon plas akota kannal la, la menm kote a la, èd ap kontinye vini pou yo fè yo. Men, m si e sèten kòb ki vini an deja, deja gen kòb ki pou fè yon plas akota kannal la. Epi, deja gen kòb pou fè yon kay pou nèg BSAP yo nan zòn nan la, paske BSAP yo p ap janm soti la. Pa di aprè kannal la pral fini nou p ap bezwen non. Nèg BSAP yo p ap janm soti la. Ap toujou gen ekip ki pou la. Nèg yo dwe gen kay a yo, bon douch a yo la pou yo benyen. Mete bon recho a gaz la pou nèg yo fè manje a yo tou, menm lè kannal la fini. Fè yon bon plas nan zòn nan la, paske lemond antye pral vizite kannal sa. Donk se sa m t ap di, non pa m se Yolin Clercis, chanèl mwen ki se Yolin Teknoloji. Mèsi anpil, se sa m t ap di. A di kòb k ap depanse yo, yo twòp pou nou ta va pale de sèl kannal ansanm avèk yo. Epi avan sa kannal la pran epi fini pou nou lanse lòt pwojè m sot pale de yo la. M si sèten gen anpil medya ki pral pale de sa. Bon, mwen m pa jounalis, m jis bay opinyon m, oke.